Bonjou, bonswa, tout fanatik Love Abrizi yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm e ke aktivite nou ap mache a mèvèy. Jodi a dimanch, m sezi m wè gòj dimanch sa, m vin a yon ti tèt zen pou nou. Widiana kouri ansanm avèk fanatik li yo. Widiana deside mete fen avèk buzz li t ap fè avèk konpa ki te fè moun yo ap di l anpil, anpil, anpil betiz. Pou sa, avan li te fè videyo sou YouTube pou l di l mete fen ak buzz lan, li te fè yon ti videyo sou TikTok kote l t ap pale, li di, epi fanatik yo kouri avè l, paske nan pwononsyasyon an, olye l di chyen, li di chen. Fanatik yo kouri avèk Widiana poutèt jan l pwononse mo an, Widiana tou, li kouri ansanm ak fanatik yo, paske l fè yo kwè nan yon bagay ki pa verite, e nou menm Ayisyen nou renmen sa, jan l sot di nan, jan li di nan videyo li fè sou YouTube lan. Se vre! Lè w fè yon videyo kote ke w ap ba yon bagay serye, tankou m fè yon videyo sou sante la, m di nou ki moman ki pi favorab nan yon jounen pou n bwè dlo. Nou pa vrèman enterese avè l, men kon se yon buzz, kon se yon lòt bagay, nou gentan pataje l, pataje l, pataje l. Jan l di an, nou plis enterese avèk bagay ki pa enpòtan ke sa k ap enpòtan pou sante nou, sa k ap enpòtan pou nou. Li se objek, mwen menm te gentan konnen objektif Widiana te fè buzz sa avèk konpa, se paske konpa te prèske a 100 K lè l te kòmanse buzz lan. Konpa vin a 100 K, li te bezwen grandi chanèl li a, li te bezwen rive a 100 K tou, pou l te kapab pran plak an ajan YouTube ap bay lan. M konnen n pa renmen m fè zen, men fòk mwen di nou sa. Li te bezwen pran plak an ajan an, li t ap tann li rive a 100 K pou l te kanpe buzz lan, men malerezman genlè, men moun ki nan vi Widiana pa fin dakò buzz lan, li genlè pa fin kontan jan y ap di Widiana betiz yo, epi li mande Widiana pou l kanpe buzz lan. Pou tout moun ki t ap joure, pou tout moun ki t ap di Widiana bouzen, pou tout moun ki t ap di Widiana dis dat yo, Widiana kouri avè nou. Widiana kouri avèk nou paske se yon buzz Widiana t ap fè. M pral mete ti videyo kote li te fè l nan TikTok kote li t ap di sa l t ap di yo, epi m ap kite kèk kòmantè pou nou wè kijan fanatik yo menm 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 t ap kòmante anba videyo an, kijan fanatik yo t ap kouri ak Widiana pou pwononsyasyon li yo. Donk, Widiana se yon moun ki pa pè sa yo t ap di a, li te gen kouraj pou l fè buzz lan. Si pa t gon moun ki te kanpe Widiana sou wout li, buzz li an t ap vrèman rive, buzz li an t ap rive, rive, byen rive, paske li ka sipòte sa l ap fè an. Li ka sipòte buzz lan, li santi l alèz pou l fè l. Like, buzz lan t ap rive lwen. Men malerezman, li jwenn kontrent. Widiana pa t ap pran yon semèn ankò pou l te rive a 100 K. Se si, paske nou renmen sa. Nou renmen bagay sa yo. Li pa t ap pran yon semèn ankò pou l te rive a 100 K. E malgre li kanpe buzz lan, sa p ap anpeche non. Chanèl la ap toujou mache paske li gen kèk ti videyo, tankou prank li fè sou Christie an. Se yon videyo kòmsi ki an rapò toujou ansanm avèk buzz lan. Y ap toujou, l ap toujou avanse paske gen moun ki p ap menm fokis sou videyo kote l di li kanpe buzz lan. Y ap just fokis sou videyo ke l te gentan fè nan buzz lan. Y ap still kontinye pataje l, still kontinye ba l views, still kontinye fè anpil moun wè l, still kontinye di betiz anba l san yo poko menm janm wè videyo kote l di li kanpe buzz lan ki gen yon jou sou chanèl li an. Donk, Widiana se yon bèl grenn fanm, li t ap toujou ka jwenn yon lòt nèg, m pa wè rezon fè pou se yon mesye marye l ta pran aprè ex mari l fin mouri. Donk, buzz la te bèl, buzz la gentan ba l yon bèl garanti, li gentan pase, m kwè Widiana te kòmanse buzz sa, l ta 50 K? Widiana prèske a 75 K la. Donk, buzz lan gentan fè pou li. Buzz lan gentan pase avè l yon fason. Donk, si li ka kreye yon lòt buzz pou l fè l mache. E l pa bezwen fè buzz ankò. L ap rive, l ap rive konsa. L ap rive. Paske nou, anpil moun p ap menm prete atansyon a videyo kote li kanpe buzz lan. Y ap just fokis, fokis sou mari l fèk mouri epi. Men ti videyo an, enjoy li. Il faut mépriser les chiens pour avoir un bon sentiment. À bon entendeur, salut. TikTok, mezanmi, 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 si n al sou TikTok, pou mo chen sa Widiana di a, si n al sou TikTok pou nou wè kòmantè ki anba videyo sa yo mezanmi. Wouyy! Se yon bagay grav. Kòmantè mechan ki anba videyo sa. Men nou menm pèp ayisyen nou renmen ti betiz tou wi. Oh my God. Tèlman di fi a betiz. Yo di fi a betiz. Se vre. Tout moun gon chwa. Tout moun gon fason yo ye. Tout moun gon opinyon. Tout moun gon jan yo konsevwa lavi. Tout moun gon jan yo konsevwa yon bagay ki rive yo. Tout moun gon jan yo pran l. Kòmsi tout moun gon fason yo ka sipòte yon bagay. Ou ka wè ou menm la mari w mouri ou ka fè 1 an, 2 zan. Men gon lòt mari l mouri, se yon lòt moun pou l pran met nan vi l, pou l kòmsi, pou l pase strès li, pou l ka santi l byen. Tout moun pa gen menm kouraj pou yo sipòte yon bagay menm jan. Ou ka wè ou menm ou pa t ap fè l, ou pa t ap gentan gen yon lòt moun nan vi w, men li menm li chwazi genyen l. M ap kite kèk ti kòmantè sou ekran an pou nou wè ki betiz yo di Widiana e jan Widiana t ap joure manman moun yo tou, jan Widiana t ap antre nan jèvrin fanatik yo, l t ap di yo betiz. Donk, se chwa l. Kite l ak chwa l, nou pa ka enpoze l yon chwa, nou pa ka enpoze l kòman pou l viv. Si l santi se pran lòt moun ki ap fè l byen, ke l fè l, ou menm, ou ap ret moun ou ye a, ou p ap janm menm jan. Babay.